Ya, m salye tout zanmi mwen yo, konpatriyòt mwen, nou konn travay se lalibète. Nou konprann sa trè byen. Jodi a, m vin di ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ki pa kapab fè 4000 è e 1000 abone. M pran pote videyo sa pou jodi an. Si w bezwen konnen kòman w kapab fè 4000 è de vizyonaj ak 1000 abone, e pou kapab monetize chanèl ou rapid, ou kapab tcheke m, ou kapab fè yon kòmantè anba videyo a, epi m ap endike w kòman ou kapab fè 4000 è a e 1000 abone. Trè fasilman. Sa vle di ke depi w genyen nan men w, ou kapab fè sa rapid. Ou kapab kreye yon chanèl jodi a la maten an la, epi ou kapab fè l monetize avèk yon sèl grenn videyo. Ou konprann? Sa vle di ke ank nou ankouraje avèk travay la. Si w bezwen ganye nan YouTube, ou kapab fè sa jan ke m di w la. Ok? M panse ke nou konprann, epi n ap kapab tcheke mwen, fè kòmantè, epi m moutre nou. Tchaw!